Mwen twò zonyon sa ou bezwen leve. Men yo pral pale, wè pa, e pa mwen k pral pale non. M ap tann ou pale, mwen m ap just poze, m ap ret konsa. M p ap di anyen. M ap di way, ann swiv yo. Medam. Wi. E manman te achte yon pwason, li te di ou te pase dèyè nan machann nan. Manman m? Manman m, non. Sot lakay la, wi, manman m pa di m. Wi, m sot lakay la, manman m pa di m anyen non. Men sa l te di, l di pou al dèyè pwason an pou li. Non, anben manman m ap ban m manti paske l pa di m anyen non. Ey, jodi a premye avril, piga e mwen, ey, Oh, Bondye! Jodi a premye avril. Jodi a premye avril. Men, premye avril. Piga nan pwason drapo pa pou non, mesye. Enben, si w wè sa, konnen manman nou. Paske manman nou te fenk di sa kounya. Non, paske mwen sot lakay la kounya, m pa kwè manman ban m manti. Ou kwè e sa w t ap ou t anvi di nou? Wi, paske pandan n nan wout la osi, li te ka posib pale ansanm avè nou, men manman nou te di sa. Sa menm konn ap vini. E koze w bezwen koze ki fè w antre sou mwen non, mon cheri. Bon, mwen vrèman renmen w. Kòm konsa. Kèt mesye, ou manke may wi man. Bon, kisa? Medam yo pa pran nan pwason davril la baz. Bon, m di medam yo sa, men medam yo di m non, yo fenk sot lakay yo la wi men. Ou manke may. E pa konsa pou te di medam yo. E, ou pa konn kote yo te ye, ou pa konn kot manman yo ye, epi jis ou oblije di yo ke manman yo te kite pwason pou y al chache. Se lanmou ki bezwen pran nou nan pwason davril jodi. Anben, li p ap sis non, li p ap sis nan tè sa. Ban m di w, konn sa nou pral fè? Nou pral fè yon lòt kou nan pwason davril. Anben, dakò. Pi devan. Ti cheri, m pa pi mal e ou menm? Trè byen, ou menm? M pa wè w, m pa wè w lontan non. Ah, ou konnen m nan peyi a, m pa mache, tout bagay sa yo. W ap fè bèl moun. Oh, m ta byen kontan. Oh, jan w wè m w ap pi bèl wi. Mèsi. Oh, wi. E yon bagay m ap di w. E mesye Sanbout k ap mande pou ou. Sanbout? Sanbout ap mande pou mwen? M te byen bezwen l wi. Wi, l ap mande pou ou. E tande byen, tande byen, tande byen. Yon bagay m ap di w. Jodi a premye davril. Premye avril m pa ta renmen w ban m manti. Non, m p ap ba w manti. Dayè m pa timoun piti, m pa pou ki rezon m pral ba w manti. Gade, tann, tann, tann. Ou wè sa m ap di w? Wi, wi. Si se manti, annapre lè m vin rankontre avè w, m ap kenbe w, m ba w 5 ti bo sou tèt bouch ou. Non, sa pa pwoblèm paske e pa manti m ap ba w. E pa manti? Non. Ok. M ap chache wè, tande. Ok. M ap chache wè. Ok. Steven. Dina. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M anfòm. M te byen bezwen w wi. Poukisa w mache ak ti zo lanmou? Monchè, gade, m mache ansanm ak ti zo lanmou, se kòmsi se paske zanmi m li ye. M oblije pa ka mache ansanm ak. Jan de zanmi sa yo m pa renmen yo pou ou. Poukisa? Ti sa tèlman bay manti. Avan li wè m avèk sè m nan, li di m manman m, o, manman m di m pou m al dèyè yon pwason pou li epi e manti. Misye panse l t ap pran m nan pwason davril? Ah, sa vrèman lèd wi menn. Paske lè misye di pawòl la, m sezi. Olye m wè m rete m pa ka di anyen. Non, m pa renmen sa, jèn gason, m pa renmen jèn gason bay manti konsa. Men antoulèka, si w di m pa mache ansanm avè l, m p ap mache ansanm avè l ankò. Ebyen ok. Paske m pa renmen nèg k ap bay manti tou. Dakò. Ebyen ok, n ap wè. M ale yon lòt fwa. Ebyen ok. Oh, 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 konpè Sanbout. Oh, oh, papa, konpè Sanbout. Ele kò, ele kò. M pa pi mal gason m. Apa m pa wè w ditou. Ah men nou la ou konnen. Fè ti chita, fè ti chita. Bon ou konnen e nan moman sa moun pa mache. Sa k regle menm? Moun pa mache. Ay, konpè ou konnen. E mwen la m pa mache. Monchè. M ap fè wout anba, m rankontre a yon ti demwazèl. Ti demwazèl la di l ou gen bezwen l. Se sa k fè m vin oprè de w menm. Ti demwazèl la di w m gen bezwen w? Wi. Men konpè Fredi, si m te bezwen w, m ta al kote w lakay ou. Ey! Konsa l di w? Se manti l ban m la? Gade kaka. Se manti l ban mwen? A bon, mwen menm m pa gen randevou ak timoun. E manti l ban mwen? Bon, men manti l ba ou, paske m pa t bay okenn moun nouvèl ba ou. Bon. M pa bay okenn moun nouvèl ba ou. Ok. M te di l konsa. M te di l konsa. Si ou wè se manti l ban mwen, lè m jwenn avèk li, m gon bagay m ap fè avè l. Ou tande sa m di w la? Ou tande sa m di w la? Anben konpè. Anben, ok, m kontan wè w anpil, anpil. M kontan wè w tou. Ok, dakò. Men mesye, pou Fredi granmoun pou l ap kite timoun mete l nan de jan de bagay, ap ba l, jodi gwo premye davril, pou l kite timoun ap fè l kouri moute kouri desann. E pa konsa monchè, Fredi sa, li genlè pa gen konprann, menm w ap kite timoun fè w fè lago sa yo. Se pa posib sa.